Patwon, chè, m pral antre men, ou ka mete tout bagay fokè sou kote, oke papa? Mete tout bagay fokè sou kote. Pa pale anyen serye, pa pale anyen bagay sekrè nou. Non, m pa ta fè yon bagay konsa mwen. Bon, pakèt nèg di mwen abitye blo yo menm. Manti, peche nèg yo ap fè sou mwen, baz. Peche nèg yo toujou ap fè peche sou mwen, y ap fè m pa fonksyone a nèg ankò. Fè w konfyans wi men. Fè m konfyans bòs mwen. Bon e ou bòs mwen a. Bon ou wè m ap mal pase Sendomeng. Lòt bagay ankò, nou p ap manje non. Nou p ap manje, nou p ap bwè. Bagay manje a se yon pwoblèm, m pa konn sa k fè sa. Pafwa m konn fin di non gon espri k pase nan tèt mwen, m pran manje a, menm si m p ap manje anpil. Yo bon tou pa ka pran, paske si w pran fò w manje tou menn. Ay lè dyaspora yo gen dwa met tenten nan w manje pou vire sou moun, men sa w tande a menn. Ay depi w manje fò w manje menn. Men bòs mwen, men si w pa manje, m p ap ka manje, men espri a toujou pase nan tèt mwen, m pa konn, pafwa lè m te timoun yo genlè pa t, m pa t konn jwenn manje byen lakay mwen. Bay fòkè ap genyen la. N ap jere l. Se Nelo. Bonswa. Mwen se Nelo, mwen vini la pou m te ka wè avèk mesye. Chita. Wi, ou ka chita la wi. Bonswa wi, bonswa, kòman ou ye? Sa k regle menm, kòman ou ye? Se la mwen la. Zanmi m pa t ka tann non. Mwen menm vre m anvi wè w wi. Ou t anvi wè m? Ah, kilè ou t anvi wè m? Manmi an pa t anvi wè m non. Nan mwen manmi an resevwa m non, manmi an pa t anvi wè m. Non, m wè w wi. Paske pitit mwen toujou ap pale m de ou, men ou konnen m pa t konèt ou, e li menm ki pou te prezante m li kon ou konnen. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Li toujou di m non, but ou konnen. Nèg ap travay, anpil pwoblèm, bagay sa yo pou nou te desann, memwa pa bon. Wi. Yeah. Apre sa, sa n regle menm? Ou konnen, nou la, n ap batay, ou konnen pitit la la, m ap goumen. Ou konnen, nou la. W ap fè dezòd la, fò w pale anpil. Pale anpil. Se pa vre. W ap fè dezòd. M konnen w bon timoun. Bon timoun ou ye. Avan nou pale, fè yon ti bagay pou nou pase nan bouch nou. Misye pral kraze peyi a. Ah, bon, nou sot manje deja, nou pap manje non. Sa w manje? Kisa w te manje? Kisa w te manje? Sa w te manje? Kadi? Nou manje deja, nou pase nou bagay ki ka pou yo, nou manje, nou bwè deja. Vant ou ap tranche, ou gen dwa kèk vye dlo. Wi, madanm Jorèl. Dlo a pa bon non papa. Pote yon ti fwi pou mwen mwen silvouplè. Ok, madanm Jorèl. Dlo a ka fò sa. Non, ou konnen fenk sot manje monchè, e vye dlo ap fè vant ou ap fè mal monchè. Kite l, kite l, li gen dwa pran. Mesye di l ap manje. Bonswa wi. Bonswa, kòman w ye? Pa pi mal non. Li genlè te grangou vre. Genlè pa t pase manje avè l. Li pa t grangou non, men se kilè ou ti jan dèfwa ou konnen. M manje bèl sa lontan. Dakò, bon pitit fò nou. Pale m de ou non manmi. Sa k regle menm kòm kisa n fè kòm aktivite? Ou konnen m la, dèfwa m al vann pou m degaje m avèk pitit la. Ou konnen. M la, m pa regle anyen non. Ti komès la m fè. Sa m ti bagay sa la e mwen. Fwi sa wè m ba li la e mwen m k achte yo m al revann. Ou al revann ou fè yon ti benefis epi. Ou renmen? M renmen. Ok ok. Se fè cho m ap swe. Mwen retire bagay sa pou ou. Mwen pa retire l sou ou. Men kon. Kòman pou m pran nan men? E chalè m santi e pa vle m pa vle. M jis santi cho. Kab la bèl anpil. Antouka m pa ka ba ou non men. M deja pot lòt bagay pou ou monchè. Non m pote lòt bagay pou li wi. Misye vle pran tout sa m pote nèt. M renmen sa w renmen yo. Men ou te di m sa manje monchè. Mèsi wi bro. Ok. Ban m tounen pou li. Non ou mèt kite l la, misye ap manje. Lè w fin manje w a kenbe l. Ou ka bliye l. W ap bliye. W ap bliye. Nou gen kesyon pou poze m. M ka reponn yo paske kè m cho. Kè m cho paske m bezwen degaje la m jere madanm mwen. Ki madanm? Ki madanm? Konbyen madanm ou konnen m gen andedan? M panse Roseline. Men koripsyon an tande, wè kote koripsyon soti. Non, l ap di konsa se pa yon kesyon, mwen m pa yon kesyon pou li paske m toujou ap pale kote sa m konn. Ou konnen manman pa janm bay yon kesyon. Lè wè pitit la vini avèk moun nan premye fwa, ou konnen fò nou poze ti kesyon dèfwa pou. Madanm nan. Manman rele pou li. Vin pran vè a nan men l non silvouplè. Wi madanm. Hey, ou pa bal manje ditou non. Li manje tout bagay la, li bwè tout ji a. Wè kounya si n pat bal anyen ou tap di konsa. Ok, li gen dwa grangou. Mwen renmen, mwen renmen yo, mwen renmen, mwen renmen yo. Non, vant mwen plen yè swa. Mwen renmen yo anpil. Ou konnen lòt bò a nou plis bwè, nou pa twò manje, nou sot bwè anpil. Si ou konnen. Misye travay nan konstriksyon. Ah, e sa k fè sa. Nan leve beton, nan mason. Ou konnen nan panyòl e plis travay sa yo misye jwenn pou l fè. Se leve beton, bagay sa yo. Kòmsi menm lè l fin manje, dèfwa li lè grangou la menm, li lè e sa k fè sa, men misye fenk sot manje. Gwo bagay wi mesye. M toujou konn tande pitit mwen ap pale nan telefòn, ap di, Nelo, Nelo, Nelo. Bon, m pa t janm konn Nelo. Ou wè w frape pòt la, ou vini, ou wè m rele paske konnen m pa t konèt ou. Pa sa m di w la? Epi, la e kòman w ye? Bon, nou la, ou konnen n ap travay di, so lòt bò a sa m fè m gen plizyè konpayi truck. Se bay truck driver m fè. So, mwen just lwe lòt chofè, ou konnen m pa renmen pase mizè, m pa al kondwi truck yo, m peye lòt moun travay, kondwi yo, epi mwen menm menm m just la, m ap vwayaje, ou konprann. Li genlè renmen ti brase a wi. Misye renmen yo, right, ou konnen. So, sa se yon bagay m achte trè chè, ou konnen. M peye asirans sou li lòt bò a, m pa ka kite l. Ah, ok. Ebyen w achte pou li. M pa ka kite l. Vin avèk pa nan diskisyon. Bon, m ka fè madanm nan chita sou mwen, manmi. Oh! Bagay zen. Sa pa anyen, manmi. Oh! Kleren banm pran kou ankò. Ki bagay? Ou konnen manman. Men lòt zanmi nan figi m nan la. Non, e jis sitou, ou konnen m anvi wè l lontan, ou konprann. Ah, ok. Ou konnen jèn moun koulye a avèk nan tan lè w te konn fè bagay yo. Li jis pa menm anyen sa ye, e jis ou konnen. Ah wi, m konprann. Wi, ou konnen. Mèt ale. M ap ret la. Kilti pa nou an. Fò. Yeah, e tan modèn nan. Teknoloji. Teknoloji a vin avanse, men pa respè mezanmi. E pa anyen. Ou pa vin fè anpil tan. Bon, m ap swiv, li pral depann de jan bagay yo pase, bagay sa yo. E si m ka fè plis tan avèk mennaj lan, ou konnen ale m ale m poko ap tounen, e akoz travay. E pou di yo pa kite w tounen. Gade yon moun mesye. Yo pap kite m tounen. Ki aktivite lòt bò a? Li gen lòt fi, li gen pitit. Ban nou ti tan talè m a rele w menm. Ale non, al nan, al chita nan salon. Oh non. Kite l al chita nan salon. Kite l pale mezanmi. Kite l al chita nan salon an. Talè, ou konnen, misye yon ti jan travay, ou konnen konstriksyon, e tout jounen imigrasyon ap kouri dèyè yo, tèt li yon ti jan pa bon. Sa w di m la? Wi, m konprann. Yeah, tèt li yon ti jan pa bon. Wi. Yeah. Anfòm? Jan m wè a, mwen genlè pa renmen fòm tèt mwen. E pa sa non, e pa sa. Ou konnen l pa abitye ansanm avèk pa vre? Mwen pa renmen fòm tèt mwen. Non, e pa kesyon li pa renmen fòm tèt ou. E pitit fi m genyen, li pa abitye ansanm avè w. E konsa tout tan. Paske m renmen sexy. Ou pa pale m, èske w gen madanm, èske w gen pitit, paske nan telefòn. Non, m pa gen madanm, m pa gen madanm, m pa gen pitit. Epi w gade yon jèn timoun mwen ye tou. Yon jèn timoun tankou m pa ta nan gen madanm deja, e li k pa vin gen madanm mwen. Non, nou toujou ap di sa, m pa konprann sa n di la. Misye pral kraze peyi a. Misye ki tap pale a zanmi li, madanm li petèt, men. Ou pa jwenn li sou telefòn nan? Gen kèk lòt non. Bon m tande w site li wi. Non, petèt madanm misye ki tap mande l pou mwen. Ou pa tande? Madanm nan wi. Ki madanm sa menm? Ou mèt pale wi. Wi alo? Alo? Manman. Telefòn mwen dichaj. Kiyès moun sa? Ki moun sa? Mwen e ti sè mwen. Ti sè w? Oh oh. Yeah, li dichaj. Yeah. M ap rele w aprè sista. Ti sè, ti sè la pa konnen? Ti sè li ye byen konsa l ap pale ansanm avè w? Manman. E a manman pa di anyen? Mezanmi. Timoun nan. Sista men. Vin a mesye. Mande si l gen pitit, Fèmen li di apèl li pa la gen kòman pitit, w rele li pa. m ap pale nan figi m ansanm ak lòt moun ki bagay sa? Non, se madanm li. Oh! Kòman madanm ni an? E sa k te rete a. Hey! Kijan madanm ou an? M dezole manmi, e pa fòt mwen. Dezole? Mwen menm e li granmoun li pa di anyen, mwen menm sa m pral di. Se ou k ban mwen l wi. Mwen k ba ou l, m te konn ti mesye a te gen madanm, ou te di m ou te gen madanm. Ou te di m ou te gen madanm. Oh oh! Madanm menm. Epi m tande timoun nan pa gen lèt. M poko janm sezi konsa nan Sendomeng. Nan figi w m poze mesye a kesyon. Èske l gen madanm? Èske l gen pitit? Manman sa m te konnen man. Li di m non l pa gen madanm, non l pa gen pitit, li jèn. Kisa m te konnen? Bon e, bon si e pat ti pitit la m tap konn bagay sa yo. M tande madanm ni ap di timoun pa gen lèt. M te gentan wè sa paske jan ti pitit la ap pale. Pitit ou pa ka okipe. Non, ou pa ka di sa non. Non, fòk m. Pitit la ap pale. Sa vle di m pap. Ou anpeche l pale. M pap ka avè l ankò manmi. Oh, ou gen madanm ou pa di m ou te gen madanm ou pa di m ou te gen pitit enben sa m ye la m pa ka jwenn. Men sa pa anyen non. Oh, e sèl grenn pitit fi a wi manman. Nou ta pa vin fè diskisyon nan figi m nan la. Non, e pa kesyon de diskisyon. Se ou ban mwen l wi. Se ou vin avè l la wi. E ou pou ta defann mwen wi manman. Lè m te di w. Sa pa anyen non, Madanm Joël, sa w gen la mwen an Afrik moun yo gen plizyè madanm. Nou pa gen. An Afrik moun yo gen plizyè madanm, yo marye a plizyè madanm. Joël, m tande zen wi. Sa l vin fè la manman? Oh. M tande w ap fè zen wi madam Joël. Men, kòman w fè eklere konsa? Men bagay la. Ou tande yo site non nan zen. Èske yo site non nan zen? E avè m l ap pale. Menm si sa manman, sa gen l ap pase. Se ou ki Sa gen l ap pase. Non, sa gen l ap pase nan figi moun konsa. Ale, ale. Oh oh. Ou menm banm eksplikasyon non m ap tande w wi. Fè pran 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 pòz bon timoun pran pòz sen. M pral fè yon ti pipi m ap vini. M ap vini banm al fè yon ti use bathroom m ap vini koulye a. M poko janm sezi konsa. Wi. Di w sa wi pitit. Mwen te vin foure kò nan yès moun sa yo la. Yo pa janm pale byen de ou. E lè w fèk vini an la m sezi y ap ba w bèl dan. Yo toujou ap pale mal? Oh! M sezi bagay sa. Ou pa ka antre nan ras moun sa yo. Pa fè m konn afè. Degaje w ban m nimewo w n ap kominike deyò. Pou yo pa mete m deyò. Ou konnen travay m ap travay la m pa ka rete twòp non pou yo pa sispèk. E vre? Wi, manman an pa janm renmen w vre non, e kòb ou li renmen wi. Si w vle tande m tande. Men si w di se kòb, sa vle di yo gen lòt moun k ap bay kòb la toujou, manzè gen lòt dyaspora toujou? Oh, li plen moun. M pa ka pale koze sa fò. Si yo vin tande m la, y ap mete m deyò. M sezi bagay sa. M ap fin veye w. Si w ap ban m nimewo a, ban mwen m ap chita devan tab devan an. Ok, ou mèt mete. Douch la m ap mennen wi. Apre sa w lave men w la. Douch la mennen wi, apre sa lave men w la, bezwen moun moutre douch. Masè, tanpri pou mwen. Eklere sou moun. Ou menm ou poko fin etidye tout sa ou pral lakay ou? M gentan fin, m gentan fin pipi. Enben pase non. M gentan fin pipi a. Mèsi wi. Tout moun bon pou moun wi. Pa gen pwoblèm. Ebyen. E fanmi li vin dèyè nan kanal li pa jwenn mwen li pran lòt menm moun te ka pran tou. Sa di m la. Wi madam Jorèl pou ti tan. Depi nou pa bezwen moun n ap pran M ap jis bay sè Micheline yon woulib pou m lage l lakay li a. Ou gentan fin travay madanm. Pitit ou pa respekte m nan kay la m annik mande sa gen si m la son fanmi nou ye m pa ka pale envite a pou m fi a moute sou mwen konsa. Envite ou kote ou te konn mesye a kote ou te konnen l avè m pou pale a manman m pou pale m konnen ou pa konn mesye a ou pral di a. M pap reponn ou tout sa w di gen rezon e kay ou e kay manman w. Pa gen pwoblèm m pral ba l woulib la epi. Lè bagay ou mèt ann ale sè Micheline. M ale wi mèsi madam Jorèl. Pa gen pwoblèm. Ok m te kontan wè nou wi. M ale wi mèsi madam Jorèl. Chalmas. Pa gen pwoblèm. Ok m te kontan wè nou wi.